Bondye beni nou tout zanmi m yo. Maten an nou pase ankò pou nou pataje avè w 3 grenn vèsè nou jwenn nan Sòm 91, e ki se vèsè 14, vèsè 15 ak 16. Li di, Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen, m ap pwoteje moun ki konnen mwen. Lè l rele m, m ap reponn li. Lè l nan tray, m ap la avèk li, m ap delivre l, m ap fè yo respekte l, m ap fè l viv lontan, m ap fè l wè jan m ap delivre l. Amèn. Bondye beni nou yon lòt fwa ankò. E pa bliye kenbe bèl pwomès sa yo. M ap envite w pou m fè w konnen ke Bondye gentan fè pwomès lan, pa gen anyen ki ka ebranle w sou wout lan. Li di ke lè w rele l, l ap la avè w. Lè w nan tray, l ap defann ou. Bondye beni w, byeneme. Fè kè w kontan nan sa w ye an maten an, paske pwomès Bondye yo, yo la.